Kòman nou ye Ayiti? Kòman nou ye? Ayiti, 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 kòman nou ye? Kòman nou ye? Zansèt nou yo, ha? Kòman nou ye? Sa k ap fèt? N ap ri, men se pa ri n ta ri vrèman vre, paske gen pwoblèm, gen anpil pwoblèm, gen anpil pwoblèm atè a. Gen anpil pwoblèm, difikilte, chak jou w leve se yon pwoblèm, chak jou w leve se yon zen, chak jou w leve se yon traka ki anba. But nou pa ka kite strès anba a fini ansanm avèk nou, nou pa ka kite strès anba a tiye nou. Nou oblije kanpe pou n pale, nou oblije kanpe pou n denonse sa k pa sa, nou oblije kanpe, kanpe ansanm avèk ou, konprann? Gen sa yo se lari yo ka pran nou, menm si se mikwo a n ka pran nou, menm si se devan computer nou nou ka rete pou n fè pase mesaj la, so n ap fè l, ou konprann? Kouman nou ye? Kouman nou ye? Kouman nou ye? Sa k ap fèt? Èske tout moun anfòm? Èske tout moun anfòm? Bon, nou menm pa bò isit, nou anfòm pon bas, eksepte ke gen kèk difikilte nan peyi nou, ou konprann, nou pa fin santi ke nou alèz, se sa sèlman. Men apre sa nou oke, nou anfòm pon bas, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Sa k genyen, sa k ap fèt Ayiti, sa k ap fèt, kòman nou ye, sa k ap bay, sa k ap di, kisa Ariel Henry fè ansanm avèk nou, kisa Fanmi Lavalas fè ansanm avèk nou, kisa John Joel Joseph, epi kisa kisa, kòman misye sa rele ankò a, kisa Jean Baptiste Bien-Aimé fè ansanm avèk nou, hein? Bon, nèg yo di m yo wonfle misye. Yo di m yo wonfle misye, yo wonfle l, Jean Baptiste Bien-Aimé. E m gen enpresyon ke avan m antre danble nan analiz, avan m antre danble nan sa m vle fè pase a, m gen enpresyon tout nèg, oubyen sa ke m ta renmen, se tout nèg ki te patisipe d'une manière ou d'une autre e dans l'assassinat du président, chak nèg ta yo ta sipoze sibi yon ti sò pou yo wè kòman santans la ye. Si w dakò avè m, leve men w anlè, si w dakò avè m, fè m santi w, hein, si w dakò avè m, fè m santi w, fè m konprann ke w la, paske n ap travèse yon sitiyasyon ki trè difisil, gen nèg k ap pran plezi, gen nèg se fete y ap fete, gen nèg se kontan y ap kontan, ou konprann? E gen nèg se bèchon jwaye, you know, gen nan bèchon jwaye yo, pandansetan ke nèg ki nan bèchon jwaye yo, pandansetan ke pèp la ap soufri, pandansetan pèp la pa ka manje, pèp la pa ka vake avèk aktivite l, nou gen pwoblèm. Ou konprann? Alright, so, desann volim sa a. Ou konprann? So, m ta renmen chak sitwayen sa yo, m ta renmen chak sitwayen sa yo, yo pran yon ti santans. Konprann? M ta renmen chak sitwayen sa yo, yo pran yon ti santans pa yo. Konprann? Pou yo ta wè kòman bagay la ye, èske l gou, èske l dous, èske l fasil. An se sa m ta renmen wi. Konprann? E pa anyen ankò non, m ta renmen ke pou nèg sa yo chak pran yon ti bagay. E Jean Baptiste Bien-Aimé, misye pran yon ti kout wonflay, nèg yo wonfle misye. E misye gen lè estomake misye fache le fèt ke yo wonfle l. Bon, youn nan bagay ke pou misye konnen, paske misye gen yon deklarasyon ke misye fè. Gen yon deklarasyon ke misye fè, misye te nan radyo, misye te nan radyo, e ki radyo sa? Misye te nan emisyon, e, nèg sa rele, nèg sa, e nan pouvwa nèg sa rete sèlman, wi, Assad. Konprann? Misye te nan yon emisyon Assad, e kan misye ap pale de Jovenel Moïse, w ap tann deklarasyon senatè, paske misye, menm kan w pa vle l, gen yon non de pwopwote, gen yon seri de tras, gen yon seri de prensip, gen yon seri de estrateji ou oblije respekte. Ou pa ka pale nenpòt jan, ou pa ka di nenpòt sa w vle, paske ou gen yon non. Hein? Tu n'es pas n'importe qui. Ou gen yon non nan sosyete a. Et quand tu as un nom dans la société, il faut faire en sorte que ou pa jwe avèk non sa. Il faut faire en sorte que ou pa blaze non sa. Konprann? Il faut faire en sorte que ou itilize non sa à bon escient. Konprann? Fè an sòt ke ou itilize non sa à bon escient e ke ou pa fè nenpòt bagay ansanm avèk non sa. Misye te nan yon emisyon. But nèg isit. Misye ap pale de But nèg isit, konprann? Nèg isit yo pa gen pwoblèm, nèg isit yo di sa yo vle, nèg isit yo itilize pouvwa yo gen an jan yo vle, nèg isit fè sa yo vle. Men antanke sitwayen, antanke responsab, antanke homme d'État, il y a une façon de parler, il y a une façon d'agir. And il y a une façon de se comporter. Hein? Il faut pas se comporter n'importe comment. Misye k ap pale. So, mwen menm, e m ap gade jodi a, m tande ke gen yon seri de ti mesye, oubyen sa nou rele bandi, oubyen de nèg a vès, de bandi legal, nèg yo antre nan planifikasyon, y al fè dezòd. M ap di w sensèman, kèlkeswa sa m wè k ap pase nan peyi m nan, kèlkeswa sa m tande k ap pase nan peyi a, kèlkeswa sa m ap viv k ap pase nan peyi a, li p ap etone m. Sa p ap etone m paske nou rive nan yon stad, nou rive nan yon nivo, hein, c'est le plus bas niveau qu'un pays puisse être arrivé. C'est le plus bas niveau qu'un pays puisse être atteint. E lè nou rive nan nivo sa a, m ap di w sa sensèman, c'est très difficile pour retourner nan eta nòmal. C'est très difficile. Et nous sommes affaire à des individus ki se restavèk nan lespri, restavèk nan konpòtman, epi restavèk nan fason ki aji nan aktivite chak jou yo. Nèg yo antre nan planifikasyon, yo fè dezòd, yo antre nan planifikasyon, yo kraze, yo antre nan planifikasyon, yo mete anplwaye deyò. Sa ki pi lèd la, but m dakò ansanm avèk ajan sekirite sa yo tou, paske si w ap fè rezistans, se ou k ap viktim pou kò w. Se ou k ap viktim pou kò w. Sa k pi lèd la, nèg yo antre andan, yo bat ajan sekirite, yo bat, men se pou un eta. Èske yon dirijan ki la a, èske yon dirijan ki nan peyi sa a, èske ce dirigeant-là aurait le courage de dire que gen yon peyi ki rele Ayiti? Èske le premier ministre d'actuel, Ariel Henry, èske ce premier ministre-là aurait l'audacité de dire qu'Haïti existe en tant que pays? Paske pou qu'un pays soit existe, fòk gen nòm, fòk gen prensip, fòk gen sekirite, fòk gen règleman, fòk gen regilarite, fòk gen moun k ap regilarize yo. Èske à l'heure actuelle, nan moman ke nou ye la a, èske nou kapab fyè frape lestomak nou pou nou di ke nou gen yon peyi? Je viens d'Haïti, je suis d'Haïti, je vis en Haïti. Est-ce qu'un individu serait fier, hein, de dire qu'il est d'Haïti? Malgré tout, moi, je serais fier. Malgré tout, mwen, m ap toujou fyè pou m di ke mwen se Ayisyen, mwen se Ayiti, e Ayiti nan mwen. Men, il faut pas s'asseoir seulement sur cette fierté de dire qu'on est haïtien, que tu viens d'Haïti, que tu viens du sud, du nord, de l'est. L'essentiel, c'est d'agir de telle sorte que non seulement toi, tu as la fierté, non seulement toi, tu as l'amabilité de dire que tu es d'Haïti, il faut que autre personne, il faut que autre individu ait cette même capacité, cette même fierté de dire qu'elle vienne d'Haïti. Mesye, nou rive nan yon sitiyasyon, nou rive nan yon moman, nou rive nan yon kafou kòm tèl, ou tout bagay melanje epi tèt anba. Tout bagay melanje epi tèt anba. M ap repete l, nous sommes dans un carrefour où rien nè dirije. Pa gen anyen k ap fèt. Pa gen moun k ap dirije anba a. Mesye, m ap panse avèk Ayiti, m ap viv de Ayiti. Dlo koule nan je m. M serye la. Dlo koule nan je m. Poukisa? Paske des individus, des hommes, un si beau pays, un si beau territoire, un si beau endroit. Ou kote w ka ale, tout sa w jwenn petèt se le naturel. Ou ale nan jaden w lan la, ou jis koupe yon bannann. Alò, m ap pale la pou moun ki soti andeyò. Moi, je viens d'en dehors. Ou ale nan jaden an la, ou koupe yon bannann. Ou ale nan jaden an la, ou fouye yon bout mazonbèl, ou fouye yon bout karayib, ou fouye yon bout yan. Tout était naturel. Ou ka ale sou nan lakou lakay ou la, gon pye grenadya k ap ponpe grenadya, gon pye sitwon k ap ponpe sitwon. Ou gon pye chadèk, ou gon pye papay. Nèg yo vin mete nou nan yon sitiyasyon, nèg yo vin mete nou nan yon sitiyasyon pou fè ke menm moun ki renmen peyi a a lekstrèm degoute l. Menm moun ki renmen peyi a, kòm youn nan yo, mwen se youn nan yo, yo mete nou nan yon sitiyasyon pou nou pa, pou, I don't know, nèg yo mete nou nan yon sitiyasyon pou nou rayi peyi a kòm tèl. Nèg yo mete nou nan yon sitiyasyon pou gen kè plen de peyi a, epi yo menm pou yo dirije, epi vòlè, fè tout sa yo vle. M pa wè ke antanke moun, antanke sitwayen, antanke pèsonaj, antanke moun responsab, pou se nan nivo sa nou rive. Hein? Il y a aucune fierté. Il y a aucune fierté. Mesye, si ke nou pa ka dirije peyi a, si ke vous n'êtes pas en mesure de diriger le territoire, la zone, l'endroit, le pays en quelque sorte, mesye, di nou pa kapab. Nou pa oblije kite fin kraze avèk nou paske se n ap fè kòb. Nou pa oblije kite l fini ansanm avèk nou paske n ap fè kòb. Men omwen, mesye, aie la conscience. Ariel Henry, aie la conscience. Aie un peu de conscience. André Michel, aie au moins un peu de conscience. Il faut que tu, hein? Il faut que tu aies un peu de conscience. Martelly, aie de la conscience. Moïse Jean Charles, aie de la conscience. Hein? Au moins, aie un peu de conscience, monsieur. Hein? Il faut que vous ayez un peu de conscience. Mais ça peut pas continuer comme ça, ça peut pas aller comme ça, monsieur. E youn nan bagay, mwen menm m ap fè yon analiz pèsonèl, m ap reflechi, je pense au comportement du leader, du leader, attention, chèf la, je pense au comportement du leader de Petite Dessalines, Moïse Jean Charles. Misye gen yon konpòtman ki sispèk. Misye gen yon konpòtman ki sispèk e trè sispèk. E mwen menm, m te toujou avèk gwo gòj mwen deplwaye tout kote m rive m di ke politik Moïse Jean Charles la se yon politik ki petèt ki bon, but avec son comportement, avec sa façon d'agir, m pa gen fyète sa a, e m pa menm ka pèmèt tèt mwen pou m di ke sa politik est une politique qui bénéficierait Haïti. Non, m pa ka di sa ankò, paske w ap gade Moïse Jean Charles, moi je me permets de lui citer le nom, w ap gade Moïse Jean Charles, depuis la mort de, comment il s'appelle déjà, depuis la mort de Jovenel Moïse, depi ke lè Jovenel Moïse fin mouri, sa m ap di a se serye, ou te gen dwa pa t fè reyaksyon sa a, but ou te gen dwa pa t fè analiz sa a, but kite m pataje l ansanm avèk ou. W ap gade ke Moïse Jean Charles, depi ke Jovenel Moïse fin mouri, misye antre nan silans absoli. Misye antre nan silans absoli. L antre nan silans absoli. Li pa janm pale. Ou pa janm tande si l la, si l egziste, si l pa egziste. Ou pa janm tande l di anyen. Men, nan dènye jou sa yo, sa w wè Moïse Jean Charles fè? Moïse Jean Charles kaka sou kò l, Moïse Jean Charles pise sou kò l, Moïse Jean Charles bwè pwazon, Moïse Jean Charles gen dyare, Moïse Jean Charles menm pran lari, mete bann nan lari. Alors, c'est une façon de parler. Depi ke Ariel Henry ap dirije près de 1 an la, ou janm tande Moïse Jean Charles ouvè dyòl li? Non. Chen ki gen zo nan bouch li pa ka jape. Chen ki gen zo nan bouch li pa ka souse. E chen ki gen zo nan bouch li, li pa ka anmède w poukisa li gen yon zo nan bouch li. Si l ouvè dyòl li, l jape. Si l ouvè bouch li, l jape. Si l ouvè bèk li comme tel, ce sont des vocabulaires qui attribués avèk sa m ap di an kanmenm. Zo a ap tonbe. E lè zo a tonbe, gen yon lòt chen k ap pran l paske gen anpil nèg ki an demand. Ou wè Moïse Jean Charles depi lè pouvwa a kòmanse, Moïse Jean Charles depi lè Ariel Henry ap dirije, li pa janm pale. E kant ou wè gen de vizit k ap fèt chez l'ex-président Aristide, ou wè Moïse Jean Charles kòmanse ap soti nan tou krab li pou l ap mete moun deyò, l ap fè bwi, l ap twalèt sou kò l, l ap pipi sou kò l. Mwen, mwen rele sa parazit. Ou konn sa parazit la fè? Parazit la, m pa konn kòman l rele tout kote, but nan zòn bò lakay mwen rele parazit. Lè l rive yon kote, parazit la vle an fè an sòt ke se li menm ki kontwole espas kote l ye a. Parazit la fè an sòt ke se li menm ki gen kontwòl espas la. E l ap ouvè kò l, l ap blayi kò l. Kèlkeswa ti lòt pyebwa ki ta vle pouse, kèlkeswa ti lòt lyann ki ta vle pouse, parazit la ap kouvri li, tiye l, li toufe l. Moi, je compare comportement Moïse Jean Charles avèk konpòteman parazit. Paske Moïse Jean Charles, fò n pa bliye ke misye nan gouvènman, misye gen manm ki nan ministè, misye gen manm ki nan gouvènman. E lè w fè de refleksyon, ou kapab di, pa egzanp, gen moun ki pwotestan, paske jeneralman nou konnen pwotestan ann Ayiti pa al ka ganga. Jeneralman nou konnen pwotestan ann Ayiti pa al ka ganga, men katolik ale. Se pa yon pwoblèm pou katolik pou al ka ganga, bon, sepandan, pwotestan jeneralman pa ale ka pa ganga. Ann imajine ke ou se yon pwotestan, ou malad, ou pa al ka ganga, but ou voye yon moun pou ou, ou di mwens gen moun ki ale sou non w. Epi lè yo vini yo pote sa w pote a, ou pran l. Men se ou ki ale. Sa m vle di pa la? Moïse Jean Charles, tout moun ap gade w gen a di l pa nan gouvènman, li pa nan anyen. But sepandan, li gen aktè ki andan. Li gen moun ki andan k ap travay pou li. Li gen moun ki la a. Hein? Li gen moun ki la a k ap travay pou li. Se poutèt sa, hein, se poutèt sa mwen vle di, fòk nou fè trè atansyon avèk Moïse Jean Charles, avèk son konpòteman. Menm ke lè w wè Moïse Jean Charles ap monte o kreno, menm ke lè w wè l ap monte o kreno, ap di ke li kondane boujwa, li kondane boujwa, li kondane boujwa sal, boujwa santi. Il faut faire très attention. Il faut faire très attention pou w ka dekante le non-dit dans ce qui est dit. Il faut avoir la capacité d'analyser, il faut avoir la capacité de comprendre et de souscrire, de soustraire, ou d'ôter comme tel, nou ap ba w tout vokabilè yo comme tel, ou konprann? Le non-dire dans ce qui est dit. Paske lè misye ap pran radyo, l ap di w sesi, la bann boujwa salòp, kiyès k ap finanse kanpay Jovenel Moïse? Men se nèg sa yo wi k ap finanse kanpay Jovenel Moïse. Ou konprann? So, fò w fè trè atansyon. E jan m di w la, nèg yo ki ale kay Aristide, m pa konnen sa l al fè pou de pale pou de bagay. Enben, Jovenel Moïse gentan pran lari, Jovenel Moïse gentan pran lari pou li. Li pa konn kote pou l mete bouda l. C'est le comportement du parasite. Paske misye konnen, nèg sa yo konnen, si Lavalas an kèlke sòt ta pran pouvwa a, ce sont des Lavalas sales, of course, paske m pa padone yo tou, yo gen move konpòteman. Ce sont des. Si Lavalas vin pran pouvwa, misye konnen nèg sa yo paske yo te trayi yo p ap ka tounen. E w pral wè si gen yon manm nan opozisyon, ou di mwen si Lavalas kòm tèl, y ap pale, jan y ap pale a, si Lavalas ta vin pran pouvwa, ou pral vin wè kijan opozisyon pral vin aktiv. Mwen menm, nan refleksyon m, nan analiz mwen, nan konpreyansyon m, j'ai pu découvrir que tous nos dirigeants, kèlswa opozisyon, kèlswa nan pouvwa, kèlswa agoch, kèlswa adwat, kèlswa nan mitan, kòm nou pa konn sa nou ye anfèt. Nou pa konn sa nou ye. So, nou tande lòt nasyon, nou tande lòt peyi, nou tande lòt moun ap itilize tèm yo, nou itilize yo tou. But nou pa konn sa nou ye anfèt. Paske nous n'avons pas une position. Paske nou se nèg k ap pilvote, hein. Nou se nèg k ap pivote, nou se nèg k ap pivote, nou an mouvman. Nos hommes oubyen nos politiciens haïtiens sont en mouvement. Ils sont en mouvement, hein. Ils se pivotent. Men yo ap pivote, yo agoch, yo adwat, yo nan mitan, yo devan, yo dèyè, yo tout kote. Paske gon bagay y ap chache. Kisa y ap chache? Yo p ap chache l'intérêt de la nation. Kisa y ap chache? Yo p ap chache le besoin, le bien-être du peuple. Men kisa nèg yo ap chache? Nèg yo ap chache byennèt tèt yo. Nèg yo ap chache byennèt pèsonèl yo. Se poutèt sa, ou wè nèg sa yo pa janm gen yon kolòn vètebral, kote sa ye a, kote sa bon an, kote sous la ap koule a, kote dlo ap koule pi fre a. Se la a nèg sa yo ye. Kiyès nèg ou wè la a ki monte yon pati politik epi ki rete nan pati a jiska sèl bagay? Amwen nèg la monte pati a, se sèl li menm ki gouvène pati a depi nan kòmansman jiska lafen. An aprè sa pa gen pati ankò. Nèg yo fè ti bagay pou yo fè kòb oubyen nèg yo fè yon echafo pou moun ki konn fè kay, nèg yo fè yon sou echafo a, lè yo fin building, lè yo fin konstwi sa y ap konstwi a epi yo kraze echafo a, yo pa bezwen l ankò. Men nou wè sa, nou wè sa avèk Preval, nou wè sa avèk Martelly, nou wè sa avèk Lavalas. Konbyen nèg ki te rete nan inite? Konbyen nèg k al nan verite? Kòman lòt pati misye a rele ankò a? Inite, verite e lespwa. Misye fè 3 pati politik. Kisa k fè l fè 3 pati politik? Hein? Kisa w panse k te fè Preval fè 3 pati politik? Un seul homme ou fè 3 pati politik, à quelle fin? Ebyen, rezon an senp, se paske moun yo, yo pa adere a pati a vre. Moun yo, ce sont des hommes qui là juste pour faire leur beurre. Lè nèg la fin fè bè li, ou di mwens kote l santi dlo ap koule pi fre, si pati an feblès, li degaje. Si pati an feblès, li degaje. Li pa gen anyen l ap fè avè w, li pa pase mizè ansanm avèk ou. E poutèt sa, lè w wè w vin gen de zòm ki swadizan eli, ce sont des grenn 5 ki eli. Paske l pa atache a pati vre. E si w tire pye, nèg a, si w tire pye, nèg la fin eli la, fin tire pye, li pa bon pou de gaz pou li ankò. E menm kan ou se mèt pati an, lè w fin tire pye, oubyen w ap kare pye, nèg la kite pati w la. Paske nèg la gen yon estrateji ke l ap itilize, depi l rive nan pouvwa a, se fè kòb pou l ka jere pwochèn eleksyon. Depi l al la nèt. Mwen ke l pa itilize estrateji tout nèg ap itilize nan lari a, ke se pran zam fè eleksyon. Ebyen, se youn nan rezon. Paske, lè nèg la, pa egzanp, nos politiciens haïtiens, ils n'ont pas de conscience. Non, yo pa gen konsyans. Se youn nan rezon ki fè ke lè w wè, lè w wè ou wè moun nan, oubyen pèp ayisyen, oubyen l'ensemble de la population ap mande pou popilasyon, pou dirijan an pran konsyans, nèg yo kontan. Nèg yo kontan lè yo wè w ap di kòmsi pou yo pran konsyans. Nèg yo kontan. Yo kontan poukisa? Paske yo konnen depi w rive, m ap di sa klè, e m konnen gen moun ki pral repete l, but se byen kanmenm. M renmen ke lè se mwen ki di bagay yo, epi moun pran yo, ou itilize yo, paske nous faisons école, ok? Youn nan bagay ki klè, se ke depi politisyen an, depi nèg ki nan pouvwa a, depi nèg ki sou kanbiz la, Depi l wè w nan pozisyon pou w ap di l pou l pran konsyans, li bat bravo. Depi l wè se konsyans w ap mande l pou l pran, li bat bravo. Men of course, l ap bat bravo paske l konnen depi w mande kesyon, depi w mande l pran konsyans, se paske ou an pozisyon de feblès. E dayè, youn nan bagay pou n konnen, nos hommes politiques, ils n'ont pas de conscience. Menm ke lè l te yon fanm marye, menm ke lè l te yon mesye marye, menm ke lè l te sa l te ye a, depi l antre dan la politik, sa yo rele konsyans lan, sa elimine lakay li. Li pa gen sa. E vwala poukwa, lè w bezwen yon chanjman ki fèt dan la sosyete, lè w bezwen yon chanjman ki fèt nan zòn ou, ou oblije pran beton an. Paske le béton, c'est la solution. M pa pral di nèg avni w e barikad se avni w non, se pa sa non. Se pa di ke barikad se avni w, but le béton en quelque sorte se sa k pral fè nèg la pran konsyans paske, bon, se youn, malerezman, hein, malerezman, paske lè pèp la pran beton an, se kraze l kraze. Pèp la pa pran beton an pou l vin bay lamen ansanm avèk ou. Pèp la pa pran beton an pou l vin di w, mesye kòman w ye, mesye le dirijan, mesye le senatè, mesye le prezidan, le premye minis kòman w ye. But pèp la pran beton an pou l fè w tande, paske lè l pale dous ansanm avèk ou, lè l pale pèzib ansanm avèk ou, lè l pale antanke ami e ami ansanm avèk ou, ou pa pran konsyans. Li oblije pran beton an, e kan l pran beton an, ou konn sa k rive. Se le kraze, se le brize, se le detwi. Se sa l fè. Mentnan, nou kapab evite l, mesye. Nou gen yon pakèt nèg la ki sou pouvwa. Dèfwa m konn ap itilize de vokabilè ke m santi ki petèt ki egzajere, oubyen de vokabilè ki twò asosye ansanm avèk nèg yo. Bon, jodi a, m pa deside itilize yo, men mesye, fò nou pran konsyans. Si vous n'êtes pas en mesure de diriger, si vous n'êtes pas en mesure d'aider le peuple haïtien de sortir de cette morasse économique, sociale et politique qu'il se trouve, men mesye, lave pye nou. Kounya la, ou pral wè, nèg, gen anpil nèg la ki sou ban. Nèg ki sou ban, ki vle tounen nan figi moun. Li pral di w, ah, j'ai la solution. Men mesye, nèg yo, pwoblèm ki pase, m fèt ap di sa la, nous n'avons pas de conscience, ou di mwens les hommes politiques, les politiciens, ils n'ont pas de conscience. Pa atann ou ke politisyen an va di w, monchè, monchè, e sa w di a se vre wi, nou fè mal a peyi a, ban n fè yon. Non! Non! Nos Haïtiens, nos politiciens haïtiens n'ont pas de conscience. E lè w vle fè pase yon bagay, lè w vle ke yo tande, ou frape pye w atè. Mesye, mesye, m ap di sa, m panse ke se pa, se jodi a m di sa pou la premyè fwa, ou di mwens m panse m di l deja, but m ap di l, m ap redi l ankò. M ap di l, m ap redi l ankò. Nèg yo wè, lentènasyonal wè nan ki sitiyasyon peyi a ye. Paske yo wè, yo konnen, yo wè, yo konnen. Alright? Yo wè nan ki sitiyasyon peyi an ye. Si ke yo pa deside, paske se yo k ap dirije, se yo k ap dirije, malerezman, malerezman, dirijan peyi m, malerezman, les soi-disant leaders, malerezman, les soi-disant nèg k ap dirije peyi m, yo mete m nan kondisyon pou m di ke se lentènasyonal ki dirije. Ça devrait être le contraire. Parce que nous sommes les Haïtiens, nous sommes formés, nous sommes éduqués, nous avons la capacité, nous avons la potentialité, nous avons le réel, nous avons tout ce qu'il faut pour mener le pays à bien. Bon, cependant, accaparés par nos égos, accaparés par la folie du pouvoir, accaparés par l'amour de l'argent, nous oublions, ou du moins, nous laissons endormir nos capacités de juger, d'apprendre, d'agir en faveur du peuple haïtien. Nous laissons dormir toutes ces capacités en nous et nous adoptons le chapeau d'arriviste, nous adoptons le chapeau de renmen tout pou ou, nous adoptons le chapeau ki mele m de pèp a, de pèp la. M pral di sa m pral di a, je vais le répète, je vais le dire d'abord. Se ke lentènasyonal, se ke lèzetranje, paske ce sont eux qui nous dirigent à l'heure actuelle. Si il pa fè anyen pou peyi a, s'ils n'ont rien fait pour apaiser, ou du moins pour bannir l'insécurité qu'il y a dans mon pays, l'insécurité qu'il y a sur le territoire national, il va être très difficile et cette insécurité-là va établir dans la zone. À noter, nous sommes 24 juin 2022. J'ai dit, et je le répète, c'est que l'international, c'est que les étrangers, c'est que ceux qui nous dirigent, ceux qui sont derrière la scène et nous dirigent comme s'ils n'étaient pas nos dirigeants, il faut qu'ils prennent des décisions, il faut qu'ils prennent des actions concrètes afin d'éviter que la sécurité qui est en Haïti soit établie dans la zone caribéenne. Fort, c'est très fort ce que je dis. Paske li pi fasil pou moun aprann fè mal ke fè byen. Li pi fasil pou aprann fè mal ke fè byen. E lè nèg la kenbe yon bout zam nan men l, nan mwens ke 24 èdtan, nèg la ka fè nenpòt 50 000 dola. Pou l al lekòl, pou l aprann, pou l fè 50 000 dola sa a, misye ap pran dèzane. Cela veut dire que metye ki pi fasil la, se metye a ke l ka kouri dèyè l. Si ke nou pa fè dè atansyon, si ke nou pa pran dè mezi, si ke nou pa fè an sòt ke nou frennen sa k ap pase nan mizè sa a, l ap vin pi grav e l ap blayi nan tout Karayib la. Lè l blayi nan Karayib la, l ap rive jwenn menm moun ki rete k ap griyen dan sou nou, k ap di se bon pou yo, ann kite yo peri a. À bon entendeur, salut. E la m ap kanpe tou. M pa prale pi lwen.